swa sa pral depann nan lè ou pral gade videyo a. Donk ou sou gwoup Team Création sou chanèl Kenolson Sage Kenolson Toba. Donk pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, like videyo yo. Ok. Envite fanmi w, zanmi w vin antre nan gwoup WhatsApp lan, li ki pi fasil, oubyen al sou paj Sage Prod Plus, paj Facebook lan, oubyen sou paj Facebook Sage nan tou, donk n ap jwenn tout bagay sa yo. Donk jodi a nou vin edite foto. N ap bezwen 2 aplikasyon pou n edite foto. Aplikasyon sa yo disponib sou Play Store ki se PicsArt, men li jan w ap gade la la sou ekran telefòn nan. Apre sa Snapseed, donk aplikasyon sa m te prezante nou deja, nou konn kòman pou l fonksyone sou li. Donk n ap kòmanse ak PicsArt lan avan. N ap ouvri PicsArt lan. Jan nou wè l ap pran tan, se yon aplikasyon ki nan se selon telefòn nan, donk telefòn pa nou genyen sipòte. Lè nou fin ouvri PicsArt lan konsa, n ap peze ti bouton plis lan pou nou ka al chwazi foto n ap edite a. Donk nou pral nan foto. Donk men foto m mete nan cover videyo a, se li menm m chwazi. Byen ke foto an ti jan Sou foto a egzakteman. Donk lè m rive sou foto a, m klike sou foto a, m chwazi foto ke mwen pral edite a. Donk lè mwen fin klike sou foto a, l ap monte konsa. M ap peze outil, epi m ap peze ajiste. Ok, lè nou fin peze ajiste, n ap wè li sou luminosite a, n ap bay foto a yon ti luminosite. Epi n ap, nou pral nan kontras, n ap fè yon ti avanse kontras la, ok. Epi nou pral nan klarte, ok, n ap ba l ti klarte. Nou pral nan satirasyon, n ap pouse l ale nèt a 100, epi nou pral nan onb, n ap ba l ti moun agoch. Sa li menm isit, wè, sa isit li. Epi tou, nou ka fè l la, selon nou menm, mwen deside kite l la. Ok, nou gentan wè kòman aryè plan gentan ye. Ok, lè li fin konsa, nou ka wè vizaj lan avèk rad la vin chanje koulè. Donk, n ap peze ti imaj gòm nan. Lè nou fin peze ti imaj gòm nan, nou pral la, nou pral nan efase. Ok, lè nou fin rive nan efase, n ap zoome. Ok, epi n ap pase dwèt nou, dwèt nou sou vizaj la. Ok, nou kapab gentan wè kòman li gentan efase vizaj nou, n ap pase sou tout tèt nou, sou cheve nou nan tou, ok. Epi se pati ki nan kò moun nan. Ok, fè l konsa. Ok, ou ka fè ti monte tay gòm nan, ok. Pou w ka fin efase pi rapid, ok, men ni. La si w kapab wè. Ok. La si w kapab wè, ok, men ni. La si w kapab wè kòman ke m ap fè l, men ni. Men ni. Men ni, n ap pase sou tout rad moun nan, men ni. Ok. M panse la, nou gentan fin fè sa konsa, ok. Al la. Nou peze ti V anlè a. Ok. Nou fin peze V anlè a. Lè nou fin peze V anlè a. Ok, n ap fè sa konsa, n ap peze flèch sa. Ok, lè nou fin peze flèch la, ap gen piblisite k ap monte, n ap peze X, men ni. Epi n ap peze flèch la ankò. Lè nou fin peze flèch la, ok, sa se de mesaj k ap monte. Epi n ap fè anrejistre, anrejistre. Ok, sa yo. Epi n ap peze galeri. Ok, imaj nou an sovegade dans la galerie. Ok, n ap tounen, nou pral nan galeri telefòn nou an. Lè nou rive nan galeri telefòn nou an, n ap chèche imaj lan ke nou sot edite a. Ok, nou pral nan album, nou pral nan PicsArt. Ok, men imaj lan ke nou sot edite nan PicsArt la. Ok, lè nou fin soti nan PicsArt la, nou prale dirèkteman sou Snapseed la. Pa ou menm, li enpòtan pou gen tou le 2 aplikasyon sa yo sou telefòn ou. Men foto ke nou sot edite an, men ni. Foto nou te edite sou Picsart lan. Kounye a nou rive sou Snapseed la avè l. Nou pral nan outi, m te montre nou kòman pou fè tout bagay sa yo. Nou pral nan selektif. Epi n ap wè ti plis nan ble, n ap touche sou vizaj moun nan. Ok, sou pati kò moun nan. Ok, kounye a n ap pouse l monte pou n ka chwazi yon lòt opsyon. Kounye a nou nan konstrat, n ap fè yon ti pouse l agoch. N ap pran satirasyon, n ap fè yon ti pouse l agoch. Ok, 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 nou pa bezwen lòt ankò. Epi n ap fè plis ankò, nou pral kote ki gen ti flè yo, n ap pouse l monte, n ap pran konstrat, n ap fè yon ti pouse l adwat, n ap pran satirasyon, n ap fè yon ti pouse l adwat. Epi la ankò, n ap vini la, ok. Ok. Ok, epi n ap peze plis, n ap mete l la, epi n ap pran satirasyon, n ap fè yon ti pouse l adwat. Ok, n ap fè yon ti pouse l adwat. Ok. Kounye a la, nou ta sanse di ke, ok, nou ta sanse di ke nou prèske fini. Ok, kounye a n ap peze plis ankò. N ap vin la, n ap fè konstrat, n ap fè yon ti pouse l adwat, satirasyon, n ap fè yon ti pouse l adwat. Ok, ti pouse l adwat. Ok. Ok. Donk, ou ka konn wè koulè e ekriti ki nan mayo a, ou ka bezwen ba l yon ti koulè tou. Ou ale, ou fè konstrat, satirasyon. Ok. Kounye a, imedyatman ou wè ekriti yo kòmanse ap chanje koulè. Bon, menm mayo a tou, li ta sanse anvi pran lòt koulè. Donk, sa se yon ti erè k pase, nou p ap gentan fin detekte tout. Ok. Kounye a, imaj sa, ou menm, si ou vle ekri yon tèks, mwen te gentan montre nou kòman pou nou fè sa deja. Ok, nou ka mete, mwen menm, m ap mete Saj Kreyasyon. Ok. Donk, mwen deside ba l yon lòt koulè. Ba l koulè ble mwen menm. Ba l koulè sa, ok. M deside pa fè l parèt fonse. M deside mete lòt bagay, ok. Ok, men ni. Ok. Men ni. Ok, kounye a m ka anrejistre, ekspòte. Ok, nou ap retounen, nou pral nan galeri telefòn nou an. Ok. Ok, m ap vini, ok. Ok. Lè nou rive nan Snapseed. Ok, men m vini. N al nan Snapseed, men li. Men foto ke nou sot edite a, nou vini nan Snapseed. Ok, donk se te videyo sa nou te pote pou ou. Donk, n ap envite w toujou rete sou chanèl la. Donk, pou swiv tout videyo ke n ap pibliye ak tout enfòmasyon ke n ap ba ou yo. Dakò? Mèsi, n ap rankontre nan yon pwochen videyo.